Èske yon timoun tankou m te ka manje kochon? Salut nou tout, kòman nou ye? Se toujou avèw la Reina Sunlove. Kòm nou konnen deja, se toujou yon plezi pou mwen menm a chak fwa ke m jwenn okazyon pou m vini avèk yon videyo sou chanèl sa. Ou menm ki deja sou chanèl sa, mwen diw byenvini yon lòt fwa ankò, ou nan fanmi ou, ou lakay ou. Ouvè kò w, kale kò w, pran plezi w jan w vle. Ou menm ki rantre pou la premyè fwa, ki dekouvri nou apati de videyo sa, m pran sanm tou m kapab di w byenvini, se lakay ou, se chanèl pa w, pa bliye abòne, envite yon lòt moun fè sa pou nou kapab grandi ansanm, paske se sa nou vle. Nou gen anpil videyo pou nou paske fòk nou jwenn ankourajman pou nou kapab kontinye pibliye yo. Videyo jodi a se yon videyo kote ke mwen pral eseye reponn a kèk kesyon. M panse ke nou ta sipoze konnen repons yo, puiske pou jounen jodi a, m remake ke nou anpil sou chanèl lan, nou plis ke 500. E m di nou mèsi pou sa, e mèsi a nou menm ki fè m rive jiska prezan. M pa ka tann pou m rive jiska 1000 abòne pou m kapab fete ansanm. Ok? E m pral antre touswit nan kesyon, paske m pa anvi fè anpil literati. Nou konnen m se yon moun ki vrèman pa renmen pale anpil, bon, ki renmen pale anpil an menm tan. Alò, m pale lè sa nesesè e m di de choz ke m panse ke ki vo lapèn. Ok, touswit n ap rantre nan videyo an. Premye kesyon ke m gen yon lis devan m la pou nou byen konprann, paske m vin a matraka, m vin avèk tchala. M kapab kopye kesyon yo, m gen tout kesyon yo la pou nou. E m kapab reponn yo pou m pa jis pa echape m de yon kesyon. Si nou konnen yon kesyon tou, m panse m ta sipoze reponn, ke m pa reponn, m trè ouvèt. E fè m konnen nan kòmantè ki kesyon m ta sipoze reponn. Dakò, premye kesyon an se, ki non w konplè? Non m konplè se Lumide Sandy Elbeau, e m panse ke si yon moun ou gen m swa sou Instagram, oubyen swa sou Twitter, oubyen ou gen m swa sou Facebook, m kwè ke w deja gen repons lan deja, se ke se pa yon bagay ki pou kache, ok? Se jis se non m sa, se la Lumide Sandy Elbeau. E lòt kesyon an se, ki kote non La Reina Sunlove la soti? Ok. Non La Reina Sunlove la, ou kwè m te ka eseye eksplike nou li. Se jis ke m raple m ke nan adolesans mwen, m te gen yon zanmi m te toujou pran plezi pou rele m Sunlove. Chak moun te chwazi ban m yon non gate kèlkonk, men li menm, non pa l lan pa t janm repete avè l. Sa te rele m Sandoudou, Sansann, Sanndi, Sann, men li menm Sunlove la, li pa t gen moun ki te janm rele m konsa avan. M te twouve ke li yon bagay ki diferan e m te apresye non ke l te ban mwen an ki se Sunlove. Epi lè m vin monte sou rezo sosyo yo, e paske imajine w lè egare a fenk pral enskri sou Instagram, jan m ka di konsa, epi fò m jwenn yon non kèlkonk pou m mete sou akawont Instagram nan paske m wè se te sa k te alamòd alepòk. Se pa t non pwòp pa w, non pwòp ou, nèg non ki nan adolesans ou te mete, se jis chwazi yon non. Sunlove la konsa, li ka manke yon bagay, li t ap jije nesesè si nou mete yon la reina devan, nou konnen. M toujou santi se yon rèn nou ye, ok? E mete la reina Sunlove la devan, e m vin imajine ke m gen yon apresyasyon espesyal pou non sa ke m kreye a, m renmen l, m santi ke li idantik, li sanble avè m. E m vin di, ah, si se mwen ki t ap kreye Facebook mwen alepòk lè m t ap kreye premye kont Facebook mwen, se non sa m t ap genyen ladan l. Men malerezman, m te yon ti egare, se pa mwen ki te kreye premye kont Facebook mwen an. E li vin fè ke de Instagram a Twitter, Snapchat, tout, m vin twouve ke li plis ke quelque chose commercial. E se la ke La Reina Sunlove la soti. Se ki kote w soti? Nan vant manman m, byen si. Ok. Ok, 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 ok. Mwen konnen seryezman. Ok. Pa sèlman nan vant manman m, m konnen ke m soti, m grandi Okap Ayisyen. Yeah, m se moun Okap. E but malerezman m pa fèt Okap, m grandi Okap, m fè tout etid primè m, segondè m Okap. E wi, but se la. Si m ap toujou di, m toujou fyè anvan m pale pou m jis di lè moun mande m ki kote w soti. avèk anpil gran kè, m toujou di ok, m se moun Okap, m soti Okap. Menm si m pa fèt Okap, men m santi ke rasin mwen se Okap li ye. M al lekòl Okap, m al legliz Okap, m al nan segondè Okap, primè, kindergarten, tout bagay sa yo m fè l Okap. Se jis ke yo pran m yon kote, yo vin mete m kote m ta sipoze fèt la. Se sa. Èske ou marye oubyen ou selibatè? Èske yon timoun tankou m te ka marye? M konnen gen moun ki pral vin kòmante yo. Kenbe, kenbe. Gen kòmantè kenbe yo pou nou, ok? Non, non m pa marye, but jiskaprezan m gen mennaj, ok? Pou moun ki pa t konnen. Koulè prefere w? Ki koulè prefere w? M renmen wouj. Tout moun ki konnen m, konnen m renmen wouj. E sa vin fè ke s on koulè ke m gen, kòman m ta di sa, m toujou chèche yon mwayen pou m konsève, pou m mete pou kèk okazyon espesyal, ok, m renmen wouj. Epi m pa rayi tou jòn moutad, e m pa rayi nwa, men koulè, si m ta wè yon koulè, m ta di ok, m chwazi se koulè pa m, se wouj la. Kiyès moun ki pi enpòtan nan vi w pou konnya? Seryezman? Ok. Moun ki pi enpòtan nan vi m pou konnya, m pa konnen si m ap gen mwayen m chwazi plis ke yonn, men si m ta gen mwayen m chwazi plis ke yonn, li ta papa m, ti sè m epi matant mwen. E wi, se moun sa yo. Men si m ap gen pou m chwazi yon sèl, se papa m. Lè w te piti, kisa ou te reve ye lè w gran? Bon, m te toujou di m t ap yon diplomat, paske m pa konnen, m te renmen relasyon entènasyonal, tou sa, m te renmen lè choz, tout sa gen rapò avèk diplomasi. E m te toujou di panse tou a dwa entènasyonal, men malerezman, e m vin fini, m pa fè youn nan bagay sa yo. E m poko janm konnen tou si ke m p ap fè dwa. Men se lè m te piti se de bagay sa yo ke m te toujou gen an tèt. E menm kamarad nan m te lekòl ansanm avèk yo, se yo vrèman etone le fè ke lè m gradye nan inivèsite, anpil nan yo wè se pa nan youn nan karyè sa yo m te gradye. Vwala. Ki matyè w te pi renmen lè w te lekòl? Sensèman, tout matyè ki te gen rapò avèk etidye pa t enterese m, men malerezman, tout sa ki te gen rapò avèk chif, se te enterese m. An palan de matematik, fizik, chimi, tout bagay sa yo te enterese m. Men malerezman, tout sa ki te gen rapò avèk etidye, biyoloji, bagay sa yo, m pa t gen bèl lè ansanm ak bagay sa yo. Yon liv ou renmen. Bon, m pa yon moun ki fan lekti, men si m ta gen yon liv m ta chwazi, m ta chwazi Père riche, Père pauvre de Robert Kiyosaki. Lòt kesyon an di, si w te gen yon moun ou te ka fè reviv pou pale avè l pandan inèdtan, kiyès li t ap ye? M pa anvi santimantal, but si l te de, m te ka di se swa granpapa m oubyen manman m. Men kòm se yon sèl, m t ap di manman m paske m gen anpil kesyon pou m poze l, m gen anpil bagay pou m rakonte l, m gen anpil bagay ke m te ka anvi di l nan moman sa la. E, wè, vwala, se sa. E. Yon lòt kesyon ankò ki di ki laj ou te gen lè w te premye bo? Oh. Ki laj m te gen? M pa sonje ki laj m te gen non, but m sonje evènman an tankou jounen jodi a m ap pale ansanm avèk nou. Se tankou yon bagay ki te fèk pase yè. Men ki laj m te gen? M te nan twazyèm segondè, non, nevyèm segondè. Wè, bon, m pa sonje ki laj m te gen nan epòk sa, m kwè se te nan epòk sa. Ki jou ou pi renmen nan semèn nan? Seryezman? Pou mwen menm, lendi sanble a dimanch, mardi sanble a samdi, tout jou yo pa gen anyen de si ekstra, de si diferan, m pa gen yon jou m pi renmen nan semèn nan, paske tout jou yo se tout jou. Menm bagay la, menm vibe la, menm sa m te ka fè yon lendi, m pa pè ni pou m oze fè l yon dimanch, oubyen oze fè l yon samdi, oubyen yon vandredi kèlkonk, pa gen yon jou egzakteman m pi renmen nan semèn nan. M alèz ak tout jou yo. Ki atis prefere w? M pa yon melomàn, m pa yon moun ki tande mizik 24 è sou 24, 7 jou sou 7. M tande mizik o aza e si ke m ta dwe chwazi, si m nan obligasyon pou m chwazi, m t ap chwazi Tayc. Poukisa? Paske se yon moun m pa janm bouke tande e yeah. Men si se non atis ayisyen m te ka jis di m pa rayi Baky. E kiyès ankò? M pa rayi Ti Josely tou, but si m t ap gen youn pou m chwazi yon sèl se t ap Tayc. Yeah. Tayky the Tyke. Mèsi a ou menm si w rive jiske la nan videyo a, m apresye sa. E pa ezite kontinye klike sou bouton abòne an oubyen like, pataje kèlkonk. Kite yon kòmantè pou mwen si nou gen yon kesyon m sipoze reponn nan lòt videyo ke m pral pibliye paske m panse ke videyo sa pral dedye espesyalman a sa, reponn kesyon pa nou dirèkteman. Se pa mwen ki pral vin ak kesyon, se kesyon nou te kite pou mwen swa sou Instagram, swa sou Facebook, swa sou WhatsApp oubyen sou Snapchat, ok? M panse m te lanse sa sou rezo yo, m panse m gen anpil nan nou sou li deja, m panse ke gen anpil nan nou ki te poze kesyon, gen sa ki te poze bon kesyon, sa ki poze move kesyon, gen sa ki poze kesyon ke m pa ta menm sipoze vini ansanm avè yo sou chanèl sa. Men m ap vin avè yo pou nou kanmenm, e m swete ke nou enjoy li menm jan m te enjoy sila. Mèsi, a la pwochèn, babay, m espere wè nou pou yon lòt fwa ankò.